Amèn, amèn. Wayòm Satan kraze. Kris. Glwa a Jezi. Nou mande Sentespri kounye a ke l pran kontwòl anndan. Glwa a Jezi de Nazarèt. Ke Sentespri Bondye, Sentespri, alelouya, pou okipe anndan sal la, glwa a Jezi. Piske pawòl k ap pale aswè a, li genyen rapò avèk ou menm, glwa a Jezi. Glwa, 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 glwa. Ke pwisans ou pran fòm anndan o non de Jezi. Glwa a Jezi e pèmèt ke pawòl sa kapab pote fwi aswè a o non de Jezi de Nazarèt. Glwa a Jezi. Glwa a lanyo. Bondye beni. Alò, nou ta renmen konnen aswè a, e donk ki tèm n ap trete pa bò isi an? Men ki kote n jwenn li? L'Esprit de Dieu est sur nous. Gloire à Jésus. Alò, nou sot fè yon lekti nan liv Lik, e kote nou jwenn pawòl sa a, e nan Lik chapit 4 la, le vèsè 18 a 19, ki pale dirèkteman, ki di, L'Esprit de Dieu, oubyen L'Esprit du Seigneur est sur moi, Parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Gloire à l'agneau. Alors, aswè a, nou ta vle pale de nonm sa ki rele Lik. E donk, Lik ki se te youn pami 12, ebyen, disip ki t ap mache ansanm avèk Jezi. Men, Labib fè konprann ke Lik li menm li se te yon doktè, sela vle di ke li se te yon medsen, e donk Lik ankò li te genyen lòt, ebyen, bagay ki t apwopriye avè l. Ebyen, te menizye, ebyen, nèg sa yo, yo te gen anpil, anpil konesans. Men Kris ta pral fè apèl ansanm avèk li. Ebyen, Lik ta pral vini, ebyen, ta pral mache pami lè 12 disip, afin ke l kapab pami youn ladan yo, e konsa pou l kapab sèvi Mèt la ki se Jezi Kris de Nazarèt. E Labib pral fè konprann ke, ebyen, Lik li menm, e li se yon otè, ebyen, ki pral ekri anviwon, li ekri liv Lik la. E answit, daprè, ebyen, istoryen yo, yo pral fè konprann ke liv Actes des Apôtres la, li tipikman, ebyen, egal avèk Lik, sela vle di ke, ebyen, Lik, li genyen pa nan liv sa ki se, ebyen, Actes des Apôtres. Ebyen, Lik li menm pral, ebyen, ekstèmine oubyen fini oubyen mouri. E donk, yo fè konprann ke se nan ane, ebyen, e 84. E donk, Lik li menm pral, ebyen, ekstèmine oubyen ale, al jwenn mèt li. E donk, liv sa li menm, si l ta gen yon datasyon l ta pran, li ta pran l nan yon ane ki se 80 a 90. E donk, aprè Jezi Kris. E donk, Labib fè konprann ke, e donk, mesye sa yo t ap mache avèk Jezi. E donk, mesye yo, yo te, ebyen, mache yon fason, ebyen, pou pèmèt ke, ebyen, anndan, ebyen, konduit yo, jan y ap fonksyone, afin ke Kris li menm kapab glorifye atravè, ebyen, jan nèg sa yo y ap fonksyone. E aswè nou gen yon bèl sijè ki di, L'Esprit du Seigneur oubyen L'Esprit de Dieu est sur moi. Ebyen, aswè a, m ta renmen poze kesyon aswè a, konbyen moun ki gen L'Esprit du Seigneur sou yo aswè a? Gloire à Jésus. Konbyen moun ki gen Lespri Senyè a sou yo aswè a? Lè n gade anndan vèsè a, si w ap pran pou w dekòtike grenn vèsè sa, li fè konprann L'Esprit du Seigneur est sur moi, il m'a oint. Sela vle di ke yon moun ki oint se yon moun gade mèt la met apa. Se yon moun ke mèt la gade li pran li di bon. mò, mwen vide lwil sou tèt ou, mwen plase w nan yon espas, donk ou anba kontwòl. Amen. Sela vle di ke vèsè a fè m konprann yon bagay, Lespri di Senyè li pa ka sou nenpòt moun. Sela vle di ke Lespri di Senyè li dwe sou yon moun ki wè, yon moun ki son chwa, chwazi. Paske Lespri di Senyè li pa yon vagabondaj pou di gade moun nan ap vini ap bwè kafe a nan tout bagay pou Lespri Bondye sou li. Non. Menm si mèt la di tout gras Bondye se pou granmesi, men gras Bondye se pou granmesi gon limit. Paske gen bagay payen an pa ka jwi, men nou menm kretyen n ka jwi li. Ebyen, il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle. Sela vle di ke yon moun ki wen, yon moun ki gon gras, yon moun ki gon apèl sou lavi l. Donk se yon moun ki gon apèl pou l akonpli yon misyon. Men misyon ke l dwe akonpli a se anonse yon bòn nouvèl. Men atravè Sentespri a, piske Jezi Kris li menm, li te vini l mouri, donk l ale, li di mesye yo, m prale, m ap voye yon konsolatè, asavwa le Sentespri. E donk le Sentespri de Dye li menm li pa t janm kòmsi abite, ebyen nan moman aktyèl ke n ap pale a. Donk Lespri de Dye te konn ap mouvmante dan lè. E donk li pa t abite dirèkteman sou latè. Men Labib fè konprann ke otomatikman Jezi li menm t ap batize, le Sentespri an pral desann nan fòm kolonb, lè sa l pral desann sou tèt Jezi, gon vwa k ap soti anlè a k ap di, Gade moun sa w wè k ap batize a, li se mon fils bon, bien-aimé. E lè sa a, mesye pral konprann sa k rele Sentespri a. Se poutèt sa jodi a yo atribiye Sentespri a toujou avèk yon fòm kolonb. Paske lè Jezi t ap batize a, li te desann an fòm yon kolonb. Men, gade, moun Kannann a, gade, se pitit pa mwen, se ladan l mwen jwenn tout afeksyon. E Jezi pral di mesye yo, Mwen prale, m ap voye yon konsolatè. Piske Jezi pa ka rete, fò l ale pou l retounen. Donk, li gade l ale pou Sentespri a te ka vini. Otomatikman ke Sentespri a pral fè aparisyon o jou de la Pannkot nan Ak chapitre 2. Gade, Lespri de Dye pral fè yon aparisyon. E Labib fè konprann, ebyen, o jou de la Pannkot, Lespri de Dye pral desann, ebyen, dan la chanbre wot, kote, ebyen, disip yo te ye, yo t ap adore Bondye. Paske Jezi te di yo, rete dan la chanbre wot. Donk, pwomès mwen fè nou an, m ap voye l vin jwenn nou. E se la a, mesye yo ta pral resevwa, ebyen, Lespri de Dye. E mentnan, nou kapab di, Lespri de Dye, li abite pa pami nou. Se pou sa l pral di, Votre corps est le temple du Saint-Esprit. Sa vle di ke yon moun ki posede Lespri de Dye, kò ou se tanp Sentespri a. Sa fè m santi ke kò a pa ka fè nenpòt bagay. Kò a pa ka nan nenpòt, ebyen, va et vient. Li pa ka nan nenpòt bagay. Donk kò a dwe se yon kò ki pwòp, yon kò ki pur, yon kò ki prepare. E se la, Lespri a pral pran nesans nan mitan mesye yo. E legliz la pral inogire. E lè sa Labib fè konprann ke, ebyen nan lè sa mesye yo te kòmanse ap pale an divès lang. Paske Sentespri a gen dè atribisyon li fè. Dè atribisyon li pèmèt ke, ebyen moun nan kòmsi li yon ti pe etranj pou ou. Gen de bagay moun nan lòske l ranpli de Lespri gen bagay l ap fè ou pa ka konprann. Gen bagay l ap fè ou pa ka wè. Poukisa? Paske Lespri a se kòmsi se yon souf li ye, se kòm se yon van li ye. Donk se yon efè ki fèt nan ou, men ki fèt pa rapò avèk yon pouvwa e yon pwisans. E sa fè gon moun ki ka chita bò kote w la, lè l santi laprezans di Seyè, ou ka wè l vibre, li kòmanse sekwe chèz la. Nou ka mande sa dam sa genyen, sa mesye sa genyen. Men non, se Lespri a pran atribisyon l anndan chak moun nan fason l vle. L'Esprit de Dieu est sur moi pour apporter une bonne nouvelle. Sa vle di ke yon moun ki gen Lespri Bondye, fòk w ap anonse bòn nouvèl la. Fò w ap fè lòt yo konnen ke Jezi Kris ale, donk li genyen pou l retounen. Fò n fè lòt yo konnen ke peche pa bay anyen. Yo bezwen kite sa yo ye a men pou vin jwenn Kris. Paske w gen Lespri de Dye sou ou. Paske l wè w pou pote bòn nouvèl sa. El pral di, Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Sa vle di otomatikman ke ou gen Lespri anndan w, ou gen Lespri Bondye anndan w. Ou gen aksè pou w kapab, ebyen, geri tout moun ki gen kè brize, moun gen kè ki kraze an miyèt mòso, ou gen aksè pou w kapab rekonstwi. Bon, se ke w gen yon pouvwa anndan w, petèt ou gen dwa pa konnen. Men w gen yon pouvwa anndan w, si w t ap itilize pouvwa sa, gade dyab t ap mache tèt anba devan w. Tèt bese. Paske la parole de Dieu dit, l'évangile est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Tout moun ki kwè, levanjil la son pwisans pou ou. Gade dyab pa ka kanpe devan w paske ou posede yon pwisans, ou posede yon gras, ou posede yon dimansyon, dyab pa ka kanpe devan w. E sa fè kote Lespri de Dye ye, dyab pa ka kanpe. M pa di legliz k ap adore an lachè non. M pa di legliz ki vini k ap adore pou adore. Men m di legliz k ap adore an espri. Paske otomatikman w ap adore an espri, ou kapab goumen avèk lespri. Men si se lachè e lesan, ou fèk kare nan konba. Alelouya. E pa yon batay chanèl k ap fèt, se yon batay espirityèl. Se yon gè espirityèl. Ou menm ou bezwen depouye w de sa, depouye w de kò sa, epi antre an espri. W ap batay. Ou pa wè, dèfwa okou de la nwit, pandan w ap dòmi, ebyen gade yon movè lespri, li vini pou l atake w nan mitan nwit la. Men kisa Bondye fè? Li pèmèt ke lespri anndan kò a, anndan nanm nan, piske otomatikman ou kouche, kò a gade, gade nanm nan detache nan kò a, li toupatou. Gen kèk fwa l antre Ozetazini san w pa konnen. Gen kèk fwa l antre Ayiti san w pa konnen. Li antre tout kote ou pa konnen. Ebyen pandan l detache nan kò a, ebyen gade tout kote. Ebyen gade kafou move rankont. Men si Lespri Bondye pa anndan nanm ou, ebyen gade otomatikman w fè yon rankont konsa, ou ka pa retounen ankò. Paske gen anpil moun ki mouri, se konsa yo mouri. Y ap dòmi epi yo fè yon vye rankont nan dòmi epi yo pa leve. Nanm nan gade pandan nanm nan ap mache konsa, l visye, l ap manje tout kote. Ebyen l rive yon kote gade yo ba l manje, yo ba l pwazon nan dòmi an, l manje, donk li pa tounen ankò. E sa fè, ou menm ki se pitit Bondye, ou menm ki gen gras ki wè, gade, ou menm ke Dye wè, pa la pwisans, pa la pwisans di Sentespri, sa vle di ou pa ka pran, ebyen manje, manje, gade, ou pa ka pran pwazon nan dòmi. Non, ni nan je klè. E sa l fè l pral di konsa, M ba w yon pwisans, m ba w yon pouvwa pou poze men sou malad, malad va geri. Hein, ou va chase demon nan nonm. Ou va di demon deplase, l ap deplase o non de Jezi. Ebyen, gade menm si w gade w manje yon manje mòtèl, ou pa ka mouri. E menm si gade koulèv ta pike w, ou pa ka mouri. Paske w gen pouvwa anndan. Lespri de Dye est sur nous. Men m ta renmen konnen aswè a, chak moun ki gen Lespri Bondye anndan yo, kisa yo fè avèk Lespri Bondye ki anndan yo a? Paske si w gen Lespri Bondye anndan w, donk li gon misyon li ba ou, donk ou dwe akonpli misyon an. Men si w pa fè anyen, sèke w pa t gen anyen. Sèke w pa t gen anyen. Paske si w gen Lespri Bondye anndan w, li ba w yon misyon, fò w akonpli misyon an. Jezi Kris te gen yon misyon pou l te vin fè. Li vini pou l te mouri, pou l retounen ankò. Li fè l, l ale. Men mentnan, Sentespri a gen yon misyon sou latè. Gade otomatikman, ebyen gade, gade twonpèt la ta sone, Sentespri a deja kite latè. Li pa sou latè ankò. Se sa k fè depi jodi an, nou menm, se pou nou genyen, ebyen, Sentespri a nan nou an kantite. Fòk nou gen an kantite. Paske gen moun k ap pran ti bri sou moun. Gen moun se lòske gade prezans Bondye touche yon moun, li di, waw, ban m fon branche sou misye. Petèt m ap gon bagay tou. Men gade ou bezwen gen gras sa pèmanan anndan w. Ou bezwen gen Lespri Bondye pèmanan anndan w. Se. ba w boustè, ba w boustè. Y ap ting ting ou gade epi w ap sisite Sentespri anndan w. Non. Gon bagay, gon bagay ki manke. Alelouya. Lespri de Dye dwe pèmanan anndan w. Lespri de Dye gade dwe pa janm manke lavi w. E sa fè otomatikman w peche Lespri de Dye li ekate. Li pa kapab mele avèk peche. Men si tout kondisyon yo reyini, men kisa k manke ki pèmèt ke Sentespri Bondye pa ka pèmanan nan lavi w? Ki vle chak tan ou ta renmen pou ta jwenn yon ti vibrasyon, ou ta renmen ke pou Bondye ta gade, ta de ta vibre w, ou vle fè yon moun poze men sou ou, fè w fè yon enpozisyon dè men, men non gade, chèche gen kontè pa w. Alelouya. Chèche gen kontè pa w. E sa fè w avèk anpil legliz yo pa kwè nan atribisyon Sentespri an, yo pa kwè, ebyen, nan manifestasyon Sentespri a. E sa fè gen anpil legliz lè w rive ladan yo, ou jwenn malgre bèl adorasyon, mesaj, priyè, ebyen pa janm gon moun ladan yo gade ki gon vibrasyon, pa janm gon moun ki santi prezans Bondye vre. E donk yo senpleman vini pou adore, adore, men yo pa santi prezans Bondye. Paske otomatikman ke w lakay Bondye, ebyen la parole de Dieu ap pale, ebyen gade adorasyon ap monte vè le syèl, e donk ou pa ka pa santi la prezans du Seigneur, paske zanj yo desann pou y akeyi gade adorasyon an, pou yo mennen l bay Bondye. Ebyen piske w desann pou yo ebyen akeyi, ebyen adorasyon pou mennen l bay Bondye, ebyen zanj yo yo menm yo vin senbolize prezans Bondye, paske yo desann kòm, ebyen m te ka di, kòm yon mesaje k ap pran yon mesaj al pote bay mèt la. Amen. Ou pa ka di m ou pa santi anyen. Manke yon bagay. Lespri de Dye sur nou. Men anndan w, kisa w fè avè l? Paske gen moun senpleman yo santi prezans Bondye se lè y ap dòmi. Lè y ap dòmi senpleman yo di a m vibre nan dòmi. Se senpleman lè sa. Gen ki santi yo pandan yo nan dòmi yo anvi pale an lang. Men tout sa w mande Sentespri a, l ap ba, l ap ba ou l. Il sifi ke w mande l li avèk tout kè w. E depi se pa yon bagay ki ap deranje. E donk, lè n gade nan Ezayi chapitre 11, le verset 2, L'Esprit de l'Éternel reposera sur lui, et l'esprit sagesse et intelligence, esprit de conseil et de grâce, et de force, esprit de connaissance et de crainte de l'Éternel. Sa vle di yon moun ki posede Lespri de Dye, ou pa ka sòt. Eskize lespresyon an wi. Si w posede Lespri de Dye, ou pa ka yon moun gade ki manke konesans. Ou pa ka yon moun ki manke fòs. E gen moun k ap di, m fèb, m pa kapab, ou konprann? M fèb, m pa kapab. Epi w gen Lespri Bondye anndan w. Epi w ap di, L'Esprit de Dieu est sur moi. Non! Ou pa ka fèb paske Lespri de Dye anndan w. Lespri de Dye senbolize fòs. Youn nan bagay ki pral pèmèt ke Etyèn pral sipòte kout wòch yo t ap ba li yo lè y ap lapide l, se paske Etyèn te gen Lespri Bondye. Se paske Lespri de Dye te abite nan Etyèn, li gen fòs, li gen kouray pou l resevwa yo. Mwen menm avèk ou, jodi a, lè lamizè va jete nou atè, se paske prezans Bondye li mete fòs anndan nou. Paske nou te dwe tonbe deja. Se pa yon fòs manman ap mete, yon fòs papa ap mete, men se yon fòs ki vini pa Lespri de Dye. Labib pral fè konprann ke otomatikman Pyè pral resevwa le Sentespri de Dye, li pral preche yon levanjil, 3000 ap pral vin a la repantans. E Labib fè konprann ke mesye ap pale nan yon lang. Gade pandan y ap pale nan yon lang, nèg yo t ap pale nan lang, nan lang grèk la. Pandan y ap pale nan lang grèk la, epi lòt moun ki te la pa t pale grèk, epi y ap tande pawòl la nan lang pa yo. Lè Sentespri a la, se sa l fè. E sa fè nou menm ki se kretyen, nou dwe, lespri nou toujou dwe toujou ap kominike. E pa yon lespri ap vasiye tout kote, men se yon lespri ki gen kominikasyon ansanm. Lè n konekte ansanm, lè n konekte an espri ansanm, legliz la pi fò. Lè n konekte ansanm, gade legliz la, li gen plis fòs, li gen plis man. Menm jan yo di ansanm nou fò, yon sèl dwèt pa ranje kalalou, men lè n mete tout ansanm, n ap fè fòs. Ansanm nou fò. Jezi chwazi 12 disip, se pa pou san rezon. Se paske misyon Jezi te vin fè a, fò l te gen nèg avè l. Li chwazi 12 nèg met avè l. Se sa k fè nou menm nou dwe toujou konekte an lespri. E Labib prale pi lwen pou l di nou, lè n ap lapriyè, fòk nou lapriyè an lespri. E pa an lachè non, an lespri. Se gen bagay ou pral di lachè e lesan pa ka konprann anyen ladan l. Lachè e lesan pa gen plas li la. Men lòske w ap pale, lòske w ap kominike avèk Dye an espri, la gon kominikasyon dirèkteman avèk le Dye, avèk le Dye di avèk le Senyè dè Seyè, yon pafèt amoni e yon kominikasyon dirèk. Men ki pa pase ni pa zanj, ni pa ebyen lòt yo ankò. Donk li pase dirèkteman vè le syèl la, kote Bondye ye a. W ap wè yon moun k ap lapriyè an espri, dyab pa ka venk moun sa. Moun sa pa ka pran lame monte, moun sa gade pa ka pran nan kout batri, li pa ka pran nan kout poud. Poukisa? Se paske moun sa posede Lespri de Dye e lè l kominike, li fè yon kominikasyon dirèk. Amen. Gloria a Dios. Se poutèt sa atribisyon Sentespri a, li pote l nan mitan nou, li di nou va pale divès lang, e lè n va pale, n va kominika, nou va kominike dirèkteman avèk lesyèl. Ebyen, zanj yo gen pwòp langaj pa yo, men Dye gen langaj pa l pou kominike avèk. Amen. Lespri dentèlijans. Paske depi w posede Lespri de Dye, ou pa ka pa entèlijan. Se raman pou yon moun anndan legliz, menm si l pa t konn a yon fèy malanga, se pou Sentespri a vini fè yon ansèyman pou li. Pandan y ap chante, y ap adore, Sentespri ap ansenye l, l ap fè l konprann sa k rele fransè a, l ap fè l konnen sa k rele kreyòl, li fè l konnen sa k rele anglè, li fè l konnen sa k rele espanyòl la. Ebyen, gade, menm si moun sa li pa t konn pale, menm si moun sa se te yon analfabèt, li pa t konn li, Sentespri a ansenye l, li montre l li, li montre l yon pakèt bagay, menm si l pa t konn li nan Bib, Sentespri a la pou l ansenye l, pou l montre l li, pou l montre l gade kòman pou l kanpe. Amen. Gloria a Dios. Mi alma alaba a Dios. Paske se sa Sentespri a la pou l fè. Sentespri a la pou l enstwi, pou l korije. Li la gade pou l bay entèlijans. Li la pou l mete fòs anndan nou. Li la pou l konsole nou lè n an feblès. E Labib pral pale de yon nonm yo rele Simeyon. Simeyon se te yon nonm, yon ansyen. Lè misye tande pale de yon Mesi ki gen pou vini, Adarababababababa, aydarabakayakota rabasaya, ay, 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 Yeshua Mashiach. Lè misye tande yon Mesi ki gen pou vini, pandan misye tande Mesi a gen pou vini, ebyen kisa Simeyon di? Simeyon fè yon deklarasyon, li di, m pa, aydarabakaya, aydarababababababa, Yeshua Mashiach. Lè misye tande Mesi a gen pou vini, misye di, non, m pa prale toutotan m pa wè Mesi a, mwen pa prale. Simeyon fè yon deklarasyon, m pa prale, mwen poko ap mouri toutotan m pa wè Mesi a. Glwa! Pandan Simeyon rete konsa, epi gade gon mesaj ki pral vin jwenn Simeyon. Lavwa di Senyè pral pale a Simeyon, l ap di Simeyon, ou pa ka ale, w ap tann la fò w tann pou Mesi a vini. Lè l vini, w a ale, ou poko ka ale. Se ki bagay fò w wè. E Labib fè konprann. Lè Jezi pral fèt, otomatikman ke Jezi vin fèt, yo pral prezante Jezi avèk Simeyon. Lè Simeyon gade pran Jezi, Rakota Echalachia. Ay ba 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 ba. Lè yo pral prezante Mesi a bay Simeyon, Simeyon pral pran Jezi. Gade l ap wen Jezi. Li kenbe Jezi, li bo Jezi. Epi Simeyon remèt Mari Jezi. Epi Simeyon di, bon, kounye a lè a rive pou m ale. Poukisa? Paske Lespri de Dye te sou l. Paske Lespri de Dye te sou Simeyon. E Simeyon di, kounye a m wè, m wè Mèt la, m wè Mesi a. M pa konn konbyen moun k ap di m wè laglwa de Dye. M poko ka ale toutotan m pa wè la. Ayidabababababa. Aydarabakayakota. M pa konn konbyen moun k ap di alelouya. M poko ka ale. M poko wè prezans Mèt la. Mwen poko ka ale. M pa konn konbyen moun k ap di m poko ka mouri. Paske m poko wè laglwa de Dye. Mwen poko ka. M poko ka ale. Simeyon, li wè Jezi. Apre sa, Simeyon di, donk, lè a rive, m ka al fè wout mwen. M ka ale. Glwa a Jezi, m ka ale. Paske legliz gon misyon nan men l. Petèt legliz kapab inyore misyon, men w gon misyon. Misyon legliz la, se pou libere kaptif, moun ki kaptire yo, libere yo, moun ki antrave, libere yo. Moun dyab mare, pou libere. Konprann, ou gon misyon nan men w, moun ki avèg, pou fè yo jwenn lavi ankò. Ou gon misyon moun ki malad pou poze men sou yo pou yo geri. Sa se misyon legliz la. Men lè l ap gade atravè jodi a, e donk anpil moun yo inyore misyon yo. Donk yo pa fè gade sa yo rele poze pozisyon dè men. Ebyen pou pèmèt ke gen mwens maladi nan legliz la. Paske gen moun ki ta dwe jwenn gras deja, gen moun ki ta dwe gade soti yon bon maladi deja, men gade se paske, ebyen gade nou pèdi misyon an, misyon ke Jezi ban nou an nou pèdi. Se gen twòp moun malad legliz la. Se gen moun ki malad fizik, gen moun ki malad espirityèl. Moun ki malad espirityèl la pi mal. Paske yon moun ki malad espirityèl, sa ka rive twonpèt la sone ou pa tande. Ay da la ba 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 ba. Ay Yeshua Mashiach. Sa ka rive twonpèt la sone ou pa tande. A se moun ki pral tande son twonpèt la. Se moun ki gade ki gen Lespri de Dye. E Lesentespri de Dye pral ouvè zòrèy ou. Yon zòrèy espirityèl. Afin ke w kapab tande son twonpèt la. Paske m ka nan mitan payen yo la. Twonpèt la sone m tande, payen pa tande. Ebyen poukisa yo pa tande? Paske apèl la pa pou yo. Paske twonpèt k ap sone a li pa fèt pou yo. Donk twonpèt la se twonpèt pa m. Se mwen ki dwe tande. Se pandan twonpèt la ap sone a, ebyen gade mò an Kris yo, li di mò an Kris yo ap leve, y ap resisite, premyèman, e answit nou lè vivan nou seron transfòme a la rankont di Seyè. Alelouya. Gade pandan, gade, pandan mò k pa t nan Kris yo, yo tande ke yo pa ka tande son twonpèt la, paske yo pa gen zòrèy espirityèl. Amen. Se sa k pastè a, n ap mande w, n ap konseye legliz la pou mande Bondye pou Bondye kapab ba w yon zye espirityèl, yon zòrèy espirityèl, e pou Bondye kapab ba w yon nesans espirityèl dans le monde des esprits. Paske yon moun ki pa gen yon nesans anlè, donk sa vle di gen enpak ou p ap ka fè anba. Donk pou fè enpak anba fòk ou gen yon nesans anlè. E sa vle di ke, kisa m vle di pa la? Se sa k fè ke otomatikman yon dyab kapab jis an Afrik, men l konnen sèvitè elanj la l ap bay dyab pwoblèm. Poukisa? Se paske dans le monde des esprits yo konnen sèvitè a. Yo konnen l. Se m sonje pandan m te sou montay la nou t ap lapriyè. E donk te gen yon jèn fi ki te, yon jèn gason ki te posede. Ebyen donk misye te gen yon dyab nan tèt li, yon dyab ki rele towo. Ebyen pandan ke nou t ap chase espri sa nan tèt misye, e misye te wè yon lòt evanjelis ki rele Jean Marie, ebyen misye gade Jean Marie konsa, li di bon, Jean Marie, poukisa w ban m pwoblèm konsa? Poukisa w ban m pwoblèm konsa? Men poukisa misye di sa? Se paske dans le monde de l'esprit, dans le monde spirituel, yo konn Jan Mari. Nenpòt moun pa ka parèt devan espri a pou l di bagay sa. Si yon nenpòt moun parèt devan l, l ap dechire l pito, paske l pa konnen w. Li pa konnen w. Se sa k fè gade moun ki gade ki konesans dans le monde spirituel. Donk ou pa ka pran nan lamen monte. Gade ou konesans dans le monde spirituel, sa vle di gade ou son moun gade, epi gade ki gen yon kantite pousantaj de lespri e yon kantite pousantaj de chè. E si w pa t konn konsa, ou ta di dwe, ou ta di gade m, m gen 90 pousan espri e m gen 10 pousan chè. Paske w konesans an anwo. Lespri du Seigneur sur moi pou m anonse bòn nouvèl la. Frè m ak sè m yo, lè Lespri Bondye anndan w, li ba w aksè pou antre kèlkeswa kote ou vle antre. Li ba w aksè pou antre nan Badji al kraze Badji. Li ba w aksè pou al preche gangan levanjil. Li ba w aksè pou antre kote nèg k ap touye moun yo al preche levanjil. Paske pwisans Bondye mete anndan w lan pa gen baryè. Li pa gen limit. M pral fè w sonje yon grenn bagay. Jezi te avèk mesye yo. Pandan Jezi t ap pale avèk mesye yo, l ap fè yo konprann kèk bagay. Ebyen, gade, Farizyen yo di, Ki nèg sa? Kote l soti? Kote misye jwenn ak pawòl sa l ap vin di la a? Ebyen, nèg yo gade, pa yon konplo pou yo jete Jezi anba. Yo fè yon konplo pou yo jete Jezi nan falèz la. Lè Jezi gade nèg yo ap avanse sou li pou vide l nan falèz la, Jezi pase nan mitan nèg yo, nèg yo pa wè l. E Jezi ale pi lwen, l di, Si nou gen lafwa, n ap fè pi plis bagay ke mwen. La vle di, si nou gen lafwa, n ap di montay la deplase, al lage tèt ou nan lanmè a. Li pral lage. Lafwa. Lespri de Dieu sur nous pou n anonse bòn nouvèl la. E sa fè moun ki gen Lespri Bondye, ou pa ka nan nenpòt sòs, ou pa ka nan nenpòt bagay, ou pa ka nan nenpòt gade pawòl, gen pawòl ki pa revyen a ou menm, gen langaj ki pa langaj pa w. Sa di otomatikman ke ou gen Lespri de Dieu anndan w. Nan 2 Korentyen 5, 17 la dwe fè pa nan lavi w pou l di si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di yon moun ki gen Lespri de Dye anndan l, abitid ou te gen ansyen yo ou pa ka toujou genyen. Si w te konn vòlè ou pa ka toujou ap vòlè. Si w te konn ap pran bagay moun ou pa ka toujou ap pran l, paske w gen yon lòt nesans. Paske moun ki gen Lespri Bondye a, li pa ka fè nenpòt bagay. Aswè a, ke Bondye li menm kapab depoze, ebyen, Lespri l anndan w, afin ke zye w kapab ouvè. Zye w kapab ouvè. Menm jan Batime, otomatikman ke bèt la touche e zye Batime wè. Ebyen, ou menm tou, Bondye kapab pèmèt ke w wè aswè a. E w ap wè non sèlman fizik, e w ap wè espirityèl. Nan Efezyen chapit 6 vèsè 18, li di, Faites en tout lieu, par l'Esprit, toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Men, lè w ap lapriyè, jan m te di w lan, fòk ou toujou lapriyè an espri. Lapriyè an espri, avèk yon antyèman pèseverans. Pandan w ap lapriyè an espri, fòk ou gen sa yo rele pèseverans. Paske gen moun ki pa gen pasyans, gen moun ki pa gen kè pou yo tann. Sa vle di depi w wè bagay la kounye a ou te vle pou kounye a pou l te fèt. Men gen bagay ke mèt la vle fè l ap pran tan. Donk sa vle di ke pou mèt la konstwi de bagay nan lavi w li oblije pran tan. Poukisa? Paske l vle ofri w yon bon bagay. Li pa vle ofri w nenpòt bagay. Donk se sa k fè l pran tan avè w. Se sa k fè David, anvan David resi wa, David pase nan raje a, e te fè yon pakèt tan nan raje a. Se gen leson fò pran. E pou nou kapab fini avè w. Nan Jid, premye de vèsè 19, li di konsa, Ce sont ceux qui provoquent des divisions, hommes sensuels, n'ayant pas d'esprit. Moun ki anndan legliz k ap simen zigzani, k ap simen tripotay, k ap simen move plant, k ap simen divizyon, gade w pa gen Lespri Bondye anndan w. Si w gen Lespri Bondye anndan w, ou pa ka ap pwone divizyon, ou pa ka pwone pale anpil, ou pa ka pwone tèt chaje, paske se paske w pa gen Lespri Bondye ki pou aji nenpòt fason. Se paske w pa gen Lespri Bondye ki pou ap viv nan nenpòt vi. Se paske w pa gen Lespri Bondye ki pou nan fònikasyon, ou nan adiltè, ou nan tout bagay. Men moun ki gen Lespri Bondye anndan l, li pa ka fonksyone konsa. Lespri de Dye sur nou pou nou anonse bòn nouvèl la. Aswè a ke Lespri Bondye li touche w endistenktèman nan tout entegralite. Ke Lespri Bondye abite anndan w pèmanan. Ke Lespri Bondye, alelouya, se pa pa okazyon l anndan w, men se pèmanan. Ke Lespri Bondye kouvri w, ke l kondwi w aswè a. Ke Lespri Bondye kapab mennen w kote ou dwe ale, paske, alelouya, donk ou se moun ki gen Lespri Bondye. Gon lè k pral rive, se moun ki gen gras, ki gen Lespri Bondye, k ap ka kanpe. Sa vle di nenpòt moun p ap ka kanpe. Tout moun fèb yo prale, men moun ki gen gras, ki gen Lespri Bondye, se yo k ap ka kanpe. Gade, Lespri de Dye est sur nous. Ebyen, rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni nou.